Pour la gloire de Dieu. Ann kanpe, Jan 10, vèsè 27. Jan 10, vèsè 27. Li di, Mouton m yo koute vwa m. Mwen konnen yo, epi yo suiv mwen. Li sa an kreyòl, li tou devan n ale. Mouton m yo koute vwa m, mwen konnen yo, epi yo suiv mwen. Èske nou mèt chita? An fransè, li di, Mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. Seigneur, mèsi pou mesaj pawòl ou maten an, o non de Jezi. Maten an, nou pral trete les brebis du Seigneur. Les brebis du Seigneur. Alò, se sa ke nou pral trete maten an. La Bible dit que celui qui a des oreilles pour entendre, entend. Lè la Bib di que celui qui a des oreilles pour entendre, entendre, se pa zòrèy sa k ap pale la. Se menm zòrèy la. Men li mande aske fòk gon lòt adjektif ki vin ajoute pa rapò a bay zòrèy sa m ap pale la, se yon zòrèy espirityèl. Sa sa ta vle di, toutotan ke ou pa gon orèy espirityèl, pawòl Bondye ka pale men ou pa janm konprann sa k ap di a. Gen antandman fizik, gen antandman espirityèl. Gen konpreyansyon fizik e gen konpreyansyon espirityèl. Ou ka konprann fizikman, materyèlman, sur le plan classique, men sur le plan spirituel, ou pa konprann. Sa te pase avèk Filip, avèk enik lan. Enik lan t ap li, men li pa t konprann. Li te bezwen Filip ki pou te eksplike l sa li t ap li a. Enik lan gen konpreyansyon fizik klasik, e Filip li menm, li gen konpreyansyon espirityèl. Donk, e sa k fè Labib di ke celui qui a des oreilles pour entendre, entende, li pa vle di ke ou pa gen zòrèy, li pa vle di ke ou soud, men nou gen bezwen pou Sentespri debouche zòrèy nou. Lè pawòl Bondye ap preche pou n tande, e sa fè chan ekri l di fè m tande lè w pa, nou konn chante chan sa isi a ki di, fè m tande lè ou pale. Lè ou pale, ou di m sa pou m fè. Li di, fè m tande lè ou pale. E sa te rive avèk Samyèl tou, ti Samyèl. Letènèl rele Samyèl, li konprann se Eli k ap rele l. Yon dezyèm fwa, Letènèl rele Samyèl, li konprann se Eli k ap rele l. Lè sa, Samyèl te gen antantman fizik, materyèl. Men l potko gen antantman espirityèl. Lè e de fwa l al kot pwofèt Eli, Eli di, si w tande vwa rele w yon twazyèm fwa, di ou mèt pale, Senyè, sèvitè w ap kou. Sa k fè Samyèl ale de fwa kot Eli, li konn se Eli k ap rele l, se paske sur le plan spirituel, zòrèy li poko ouvè. Lapè avèk nou. Leve men w anlè, di, Senyè, ouvè zòrèy mwen. Redi sa ankò, di, Bondye, ouvè zòrèy mwen. Sètadi ke maten an, yon moun ki pa ta konvèti ki ta antre la, li ta wè zòrèy ou pa fèmen, w ap di sa, l ap di se moun fou w ye. Men lè w di sa, ou pa di l sou le plan fizik, men ou di l sou le plan espirityèl maten an. Epi yon twazyèm fwa, misye tande vwa a, li di, Samyèl! Epi Samyèl di, Ou mèt pale, sèvitè w ap koute. Donk, Samyèl te gen antandman fizik, Eli te gen antandman espirityèl. Epi se Eli ki fè transmisyon an, Eli bay Samyèl, e transmisyon sa yo rele de antandman espirityèl. Epi menm kote a, depi lè a, Samyèl pa janm al kot Eli ankò. Depi Letènèl. zòrèy nou bouche. Kèkfwa, n ap di aba Satan. Men dyab la konn nan mitan nou, nou pa wè l. Amèn. Paske yon kretyen ki pa gen antandman espirityèl pou l konprann les choses de Dieu, se yon veritab malè li ye nan mitan kongregasyon an. E sa fè pou n ale vè lavan, fòk antandman w, fòk konpreyansyon espirityèl ou, ou fè maten an. Sa m ap di w sa, se bon, e pa bagay, kankou Ayisyen an depi w di l bagay, li di misye se filozòf, mwen m pa filozòf. Ayisyen an depi w di, w ap pale avè l konsa, li di misye se filozòf, mwen m pa. E pa bagay sa. Bò isi a pa gen bagay sa w ap pale. Bò isi a n ap pale de bagay espirityèl. Se pa bagay pwofesè aprann nou oubyen papa w t aprann ou, men se bagay letènite aprann ou ke n ap pale la. Amèn. Sètadi ke maten an, si w ta vle byen konprann, ou ka tande lè pwofesè a pale avè w, ou ka tande lè patwon an pale avè w, ou ka tande lè mari w pale avè w, ou ka tande lè madanm ou pale avè w, ou ka pa tande lè Letènèl pa. E lè w pa tande lè Letènèl pale, se sa w vle, se li menm ou fè. Paske ou pa janm tande l pale. E sa fè yon kretyen, lòske w dòmi, ou pa janm wè Letènèl, li pa janm pale avè w, fò w ale nan lapriyè pou mete jenou w atè, pou w mande antanke kretyen, kiyès mwen ye vrèman? E nan mesaj ke m ap preche maten an, n ap poze w kesyon, depi kilè Bondye pale avè w? E pou Bondye pale avè w, fò w rete sou jenou w. Pou Letènèl pale avè w, fò w rete nan jèn nan. Pou Letènèl pale avè w, fò w rete nan lapriyè. Pou Letènèl pale avè w, fò lang ou sanktifye. Pou Letènèl pale avè w, fò w se kretyen reyèlman ki sou lapriyè, ki sou jenou an, k ap rele Letènèl. Se moun ki priye maten, ki priye a midi, ki priye aswè, pou Letènèl kapab pale avèk ou. E kèkfwa lè nou kouche, li ta plis posib pou Satan vin peze w ke Letènèl pale avè w. Paske konpreyansyon espirityèl ou poko ouvè maten. Donk ou gen bezwen pou konpreyansyon espirityèl ou ouvè. La Bible nous dit, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Sa ta vle di, lè m se kretyen, wout m ap fè avèk Letènèl la, m bezwen lapawòl de. Sa k nan men m nan, si se pawòl li ye, se lanp mwen li ye. Men lanpyon, oubyen flach, paske lemond fè nwa. Èske nou la? Pou m mache nan lemond, m bezwen flach pou m klere. E si w ap mache, ou pa gen flach la nan men w pou w klere, w ap frape pye w nan bwa, w ap frape pye w nan wòch, w ap fè aksidan, ou ap sot tonbe, ponyèt ou ap kase, je w ka menm pete menm. E sa fè yon kretyen k ap mache anndan levanjil la, ki pa mete pawòl Bondye an premye, ou gen pou sot tonbe kanmenm. Paske nan fènwa w ap mache, lapè avèk nou kretyen, e ou gen pou frape pye w kanmenm, ou gen pou fè aksidan kanmenm, paske Letènèl di san mwa, vous ne pouvez rien faire. E sa fè lè w pati san Bondye, san flach la, lè w pati san limyè a, lè w pati san la parole de Dieu, ou pati ak tout aksidan w, ak tout tèt chaje w, ak tout maladi w, ak tout pwoblèm w, ak tout difikilte w. Ou gen bezwen la parole de Dieu ki malerezman legliz k ap preche pawòl yo nan tan sa a yo pa vle wè yo. Ni pastè k ap preche pawòl la nan tan sa a yo pa vle wè yo. Gen moun tankou si w preche nan legliz la ou p ap tounen ankò. Lapè avèk nou. M jwenn plizyè mesaj kote m preche moun la ay non ay. Donk kòmsi m pa tounen ankò men tou fè valiz ou pou lanfè. Paske sa Bondye te voye li a se li menm pou fè. Se pa pawòl pa w k ap sove w men se la parole de Dieu qui sauve. E sa bon menm ki gen chans ki mache nan yon legliz ki kwè dans l'entière sanctification, rete la pou w pa al bwè move lèt. Paske ou ka bat kò w jiskaske w al tonbe yon kote w bwè move lèt. Ou antre nan yon bèl katedral se vre, gwo pastè, gwo machin, gwo sesi, gwo selòt bò, men ou gentan depòte Sentespri lontan. Lè w rete nan pawòl la, gen kat bagay k ap pase. Lè w rete nan la parole de Dieu, premyèman, w ap gen revelasyon. Dezyèmman, w ap gen gras. Twazyèmman, w ap gen onksyon. E katriyèmman, w ap gen laviktwa. Sa m di? Lè w rete nan la parole de Dieu, gen kat bagay k ap gen. W ap gen, oh, senk bagay. W ap gen vizyon, premyèman. W ap gen revelasyon, sa fè de. Twazyèm bagay, w ap gen gras. Katriyèm bagay, w ap gen onksyon. E senkyèm bagay, w ap gen laviktwa. E m poko janm wè yon kretyen ki rete nan la parole de Dieu pou l pèdi batay. Amen, paske ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. L'église de nos jours se compose de trois catégories de personnes. M p ap di kretyen non, paske ou pa ka pran tout moun mete nan bagay kretyen. Amen. Yo konpoze de twa kategori de moun. Legliz lokal, li gen twa kategori de moun ladan l, biblikman. Quand je dis bibliquement, nou gen vèsè pou sa ke nou pral di a. Ok? Alò, lè m ap preche mesaj sa, ou menm k ap swiv mwen, swa isi a, oubyen swa sou nèt la, gade byen nan ki kategori ke w ye. Ok? J'ai bien dit, gade byen nan ki kategori w ye. Li gen premyèman, se sa yo rele mouton. Sa se premye kategori a. Mouton. Dezyèm kategori a, se kabrit. Sa e dezyèm kategori a. Sa m ap di nou la, tande, e pa seminè k aprann nou bagay sa yo. E pa nan se nan m kouche Letènèl ap enstwi mwen. Li te ban m mesaj pou m fè plas pou Pyè, pou Toma, pou Jida. E pa sa nou sonje mesaj sa. Donk, li vin di m konsa ke, monchè, m ap di w legliz la, gade biblikman palan, w ap wè ke gen mouton anndan ministè a, gen kabrit anndan ministè a, sa yo rele sheep an anglè a, mouton, goats, ki se kabrit. Epi li di m, twazyèmman, gen lou. Anndan tout legliz, gen twa kategori de moun sa yo, se mouton, kabrit avèk lou. Ok. Mentnan, nan twa kategori sa yo, m pral devlope mesaj sa a, ou menm gade byen lavi w, jan w ap viv avèk fwa, avèk sò, jan w ap viv anndan legliz la, pou w wè nan ki kategori ke w ye. E si w wè nan ki kategori ke w ye, aprè lè m fin preche, vin met ajenou la pou m priye pou ou, pou bon lespri antre nan ou, pou sispann fè dega nan legliz Bondye a. Non sèlman nan legliz la, men nan fwaye w tou, pou sispann fè dega. Amen. Paske lidèchip ou, pa rapò avèk pitit ou, se rezilta lavi w ap mennen nan fwaye a. Amen. Ou pa ka di m ou se kretyen, ou gen twa pitit, toule twa plas anndan kay la, la devan w. Ou pa kretyen. Amen legliz. Di amen pi fò. M pa ka gen twa pitit pou toule twa plas anndan kay la. Mwen e m ap sèvi jwenn nan kay la. Sa s on makrèl li ye. Ou pa kretyen, s on kabrit ou ye. Si pitit la vle plase, m pa anpeche l plase, men se pa nan kay Letènèl mwen pou m dòmi an. Mwen m ap kick, I will kick you out. Lè fini tou, ou gentan konn tanperaman papa w, ou p ap ka vin prezante menm nan baz, bon menm nan riyèl lakay mwen ou pa ka pase. J'ai bien dit. Gen moun ki wè m ki pa menm konnen ak ou pa konn tanperaman m. M di w menm nan riyèl lakay mwen ou pa ka pase sa m di w. Kounye a ou pral di èske polis mwen ye? Priyè m yo ap fè w pa pase nan ri sa. Men m gen mal devan Letènèl, m di wè entèl menm nan riyèl lakay mwen pou l pa pase. Sa se malediksyon ke l ye. M poko menm antre nan mesaj la non. M poko menm antre nan mesaj la. Ou gen 3 pitit pou toule 3 plas anndan kay la. 3 nèg vini oubyen fanm ap ouvè frijidè y ap bwè gwòg kankou nan ki frijidè? E pa frijidè Letènèl se frijidè Sentespri a. Sa ka pase kay yon frè mwen oubyen yon frè legliz la oubyen nan nenpòt kay lakay nou la men kay pastè Rémy jamè. Jamè. Bon meton yo ta di sa pase lakay mwen konnen m fou mèt pran m mennen m nan sant sikyatri. Isi moun pa goumen avèk mwen. Depi m di w pa vin la ou vini m konn sa pou m fè. E 911 li ye l pa lòt bagay. e m ap gen lapè. M di m pa vle moun sa yo la. E mwen k peye kay mwen. Epi that's it. M pa vin nan goumen avè w. E chèf la vin di, ok, move. Pack your stuff, you move. Ok, that's fine. Epi, si w vle konvèti one of these days, si w vle konvèti, ou mèt tounen ankò. Men lè w ap tounen an, ou p ap tounen ak kabann plase. Menm bòl plase. Menm grenn kiyè ou te pran nan plase a, ou p ap rantre. Bon, menm rad ou sot nan plase a, nan pakin lakay mwen toutouni pou m mete w. Rad m pral mete sou a, fò m priye Sentespri sou li pou m mete l pou antre anndan kay Senyè a. E w ap antre pye atè. Lapè avèk nou legliz. Se stil de pastè sa w genyen. E pa nenpòt moun ou genyen k ap dirije legliz la. E zafè jou pitit ou ap marye ou mèt envite mwen, m ap bote kès kola sou do mwen, m ap touse chemiz la, m ap sèvi moun, te mèt sal kostim nan te mèt pèdi a grès la pa fè anyen, Letènèl gentan ban m kostim deja. Ok? Men sa m konnen se pou une bonne cause. Amen! Amen! Kèlkeswa pitit moun k ap marye nan legliz la la, ou pa gen moun ki pou sèvi, ou mèt rele mwen. M te mèt fin fè maryaj la, m pral sèvi. Jan w wè m ye la, m pral sèvi. Tout rad sou mwen te mèt pran grès, men se pou une bonne cause. M ap pèdi kostim nan ak grès la, men sa yon kostim ye. Letènèl gentan ban m kostim deja. M pou kostim, m gen kostim. Sa pa tèlman enterese m. I don't care about that. Men m konnen m pèdi li pou une bonne cause, men pa plase. Amen. Sa nou di, gen, repete aprè m, gen mouton, kabrit, avèk lou. Ok. Pou mouton, David se te yon mouton ke l te ye. Ok, pou moun k ap pran nòt yo. Pou kabrit, lanfan pwodig se te yon kabrit li te ye. Epi pou lou, yo ba nou deskripsyon an, se yon bèt ki vrèman sovaj, nan Tit premye, vèsè 10 a 11 an, yo ba nou deskripsyon bèt sovaj sa a, yo rele lou. Lesenyè di m konsa ke nan tout legliz lan, gen twa kategori de moun sa yo, kabrit, mouton, avèk lou. E mentnan, ann kontinye avanse pou nou kapab wè sa k pase. Tout kretyen vin legliz, men tout kretyen pa menm. Di amèn. Di l pi fò. Di moun bò kote w la, nou tout pa menm. Nou tout pa pale menm jan. Nou tout pa apresye moun menm jan. Nou tout pa priye menm jan. Nou tout pa pèsevere menm jan. Lapè avèk nou legliz. Nou tout pa menm. Gen frè ou vin legliz la, ou di frè entèl kòman w ye la? Ah, ou konnen nou la. Gen pastè k konsa tou. Li di w, pastè kòman w ye la? Ah, nou la. Li di w, kòman pastè a reponn mwen konsa? E vag li ye. Ay, depi nan tanperaman li pa t janm konn apresye moun, èske nou la? Lè nou wè l, se pou nou bay bèl akolad. Lè nou kontre, kite Lespri travay nan nou. Lè nou kontre, fò nou kite Lespri travay. Fò m kontan wè w. Lapè avèk nou, legliz. Gen fidèl ki ta gentan kite legliz la deja. Men m tèlman apresye moun, m rele yo, m tèks yo, m ekri yo. Non, sè a di amèn, bon amèn nan konsa. M tèks yo, m rele yo, m pale avèk yo. Entèl kote w ye? Entèl kote w ye? Entèl. Depi m konnen se ofisyèlman w kite legliz la, ou p ap vin tèks mwen ankò. Sa m tou di w sa. Men depi w pa di m ou kite, w ap toujou jwenn tèks mwen. Entèl kote w ye? Kòman w ye? Sa w ap fè menm? Kisa w ap regle? Paske fòk nou ankouraje lapè avèk nou. Fòk nou youn apresye lòt, fòk nou youn renmen wè lòt. Lapè avèk nou legliz. Nou gen Sentespri Bondye nan nou. Lè nou kontre, se pa goumen pou n ap goumen. Lè nou kontre, se pou nou youn kontan wè lòt nan Seyè a. Lapè avèk nou. Se bèl akolad, nou fèk sot chante chan sa a, n ap ri ansanm pou laglwa de. Gen bagay m pa p antre la, m pa p antre nan kesyon nèg ki pa renmen madanm yo oubyen moun ki pa. Gen moun nan li sot travay la li antre entèl, entèl kòman w ye? Ou pa gen apresyasyon. Epi l vin kot pastè a, l di pastè a, o madanm mwen pa apresye moun. Men ou menm, èske w apresye moun ou menm? E depi nan papòt travay la, si w al chache l tou atrap li la wi. Se yon benediksyon lè yo resi ba ou l. Amèn! Ah, non, nou pa konsa, nou pa konsa non. Goumen n ap goumen avè yo. Menm lè yo resi lache sè Rejou ban mwen, se yon benediksyon li ye. M di kòmè ou vini. Ya. E se la ki konn depi maten m pa janm wè l. La yo resi lage l ban mwen. M atrap li. Amèn. Ya. Nou tout pa menm pa rapò a eksperyans nou. Nou la? Sa fè 1. Pa rapò ki sa? A eksperyans nou. Nou la? Nou tout pa gen menm eksperyans. E m ap di w yon bagay, gon wout yon kretyen ap pran, ou di mon frè fèt atansyon. Wout sa w pran se wout lanfè, wout Satan li ye. Li pa tande w, sa k pase? Sa k pase? Pastè a k ap pale a, ban m ba nou yon bagay. Ou yon pastè, m ap di w, e pa yon nonm k al pran diplòm Clearwater oubyen fanmi l mete l pastè. Yon pastè aple. Se de bagay li gen nan ou menm, ou menm ou gon sèl bagay nan ou. Swiv mwen byen. Pastè aple a, li te fidèl tou. Tankou gen moun ki wè m la m ap preche, depi m antre Amerika m antre tou pastè, nou konprann? Yo pa t janm wè m fidèl. E fidèl mwen te ye. Donk, sètadi ke m gen eksperyans fidèl. Èske nou la? M konn tout zak nou, m konn tout reyaksyon nou, m konn tout sa nou ka di. M te nan mitan nou. Nou la? M wè kote fidèl sòti pou souflete pastè. M wè kote fidèl sòti pou bat pastè a. M viv tout bagay sa, m konn sa nou ka fè. Men lè Bondye ap chwazi, li chwazi m kounye a, li vin mete m kòm pastè kounye a, kòm lidè. Paske m ap di w yon bagay, fidèl la se yon follower ou ye, se yon helper ou ye. Ou konprann sa l ye? Fidèl la ki sa l ye? Se yon follower ou ye, se swiv w ap swiv, w ap swiv bèje a. Epi se yon helper ou ye, ou la pou ede. Tandike pastè a, lè Letènèl retire l nan ran fidèl yo, li vin pastè kounye a, li vin tounen yon lidè. Èske nou la? Kounye a, li vin gen de eksperyans. Li gen eksperyans fidèl, li gen eksperyans pastoral. Ou menm ki fidèl, ki pa pastè, ki poko janm pastè, eksperyans sa ke l genyen an, ou pa genyen l. Amèn. Dèfwa, fidèl la konn vin sou ou, li di w fò fistije entèl, fò sesi, fò sela, non. Non, bèje m ye. Ah pastè entèl fè tèl bagay map map tann map wè ki reyaksyon wap fè, ki reyaksyon m gen m fè m pa lidè la. Amèn. Ou pa gen eksperyans pastoral. E ant mwen avèw de moun diferan pa rapò a eksperyans nou. Ou menm ou se fidèl mwen m se pastè. M te nan bò pa w la. Letènèl chanje m bò. Kounye a m vin gen doub eksperyans. Èske nou la? Donk nou pa menm pa rapò a eksperyans nou. Ok? Paske pou kenbe pèp ansanm, sitou pèp ayisyen, pou kenbe l ansanm, se pa ti eksperyans non. Se nan laboratwa Bondye pou pase wi. Se yon pèp ki vrèman malefik wi. W ap kòde, l ap dekòde. Dezyèmman, nou pa menm pa rapò a akonplisman nou. Sa m akonpli, sa w akonpli kapab diferan. Twazyèm bagay, nou pa menm pa rapò a pozisyon. Katriyèm bagay, nou pa menm pa rapò a onksyon. Oh. E m ap di w pou w wè nou pa menm, se lòske echèk vini, e pwoblèm vini, difikilte vini. Gon difikilte ki antre, entèl di monchè, frè sa di monchè, fò w pran san w pou w konn kòman w ap dirije bagay yo. Sa se moun ki gen matirite. Men gen youn la difikilte vini, li batay. Li batay pou difikilte a vini, li batay. Li pa gen matirite. E pou konnen ki fòs ke w gen nan levanjil, fòk yo chofe w. Fòk ou gen difikilte. Lè w gen difikilte, desizyon ke w pran vle di men kiyès ou ye. Amen. Paske yon kretyen ki gen eksperyans nan levanjil, lè l nan difikilte, se pa gwo lestomak li l kanpe l pran desizyon, se lapriyè l ap priye. Paske desizyon ke w pran nan kout san, nan gwo lestomak, li p ap mennen w nilpa. Amen amen legliz bon menm lè w gen magou wap viv ansanm avèl li fè yon bagay ou kitem kitem soti m se lòt bò bagay epi blink lè w fin kite kounya ou kanpe chak moun yon bò sak pase kounya la bil pou peye timoun pou fè edikasyon tout bagay yo entèl fò no pa pran desizyon a l'aveuglette. Faites connaître vos besoins à ale nan lapri, mande Letènèl volonte. Amen. kretyen reyèl. Ok? Donk, kite m kontinye avanse. Se konsa kretyen reyaji. Ya, kretyen an toujou ale dan lapriyè. Les moutons, Sòm 23, vèsè 1 et 2, n ap pran les moutons. Les moutons. E Sòm 23, vèsè 1 et 2. David di, L'Éternel est mon berger. E suiv byen, lè w ap li Sòm 23, li rive yon kote, li di, il me conduit dans de verts pâturages. Gen moun ki pa konprann dans verts pâturages, an kreyòl yo tradui l, yo di se kote ki gen zèb fre. Èske David se yon animal li ye? Li di Letènèl mennen l al manje kote ki gen zèb fre. Se bèf, se cheval, se milèt, kabrit. Se bèt nan bwa k manje zèb. Zèb la gon bann ti pikan ladan l, si w ta manje l, pikan yo ap kraze entesten w. Nou la? Donk ou pa ka manje zèb. Men si l di konsa ke il me conduit dans de verts pâturages, David fè yon sibstitisyon. Oh, alelouya! Li pran plas li, li bay Letènèl kòm moun, epi l pran nan sibstitisyon an, li pran plas animal la. Èske nou la? Li di konsa ke li kondwi l. Gon ti chan ki di sa, Letènèl se bèje mwen, mwen pa janm manke anyen. Li mete m chita kote ki gen zèb fre. A e pa ansyen levanjil m ap pale w la wi. M pa pale w bagay levanjil Mayko Wave. E pa bagay levanjil Mayko Wave m ap pale w la. E bagay m ap pale w ansyen levanjil. Amèn legliz. Sa vle di depi w wè m ap chante m wè moun nan kòmanse reponn mwen, m di a bon m la. Amèn, gen de twa grenn toujou. Amèn. Il me conduit dans de verts pâturages. Si l di il me conduit, se ke bèje a devan, David dèyè. David dèyè. Kote bèje a pase, se la l pa, se la l pase. Di moun bò kote w la, kite Letènèl kondwi w. Bon, m ap di w yon bagay, ou pa wè Letènèl fas a fas, se pa sa? Men l mete yon bèje nan legliz la, e pa sa? Tankou pa egzanp, si m se bèje, ou menm ou se mouton, kote m pase, se la pou pa. Wout mwen montre w, se sa pou. M dakò avè w. Si m di w ann al nan bal, m di w sa deja, ann al nan klèb, ann al nan maji, ann al nan yon seri de bagay, m ap grate men medam yo, ou pa vle swiv mwen, la m tounen yon kabrit. Lapè avèk nou kretyen. Men si m di w pou vin lapriyè, si m di w pou vin nan jèn, si m di w fò w desann sou jenou w, si m di w pou n avanse espirityèlman, ou sipoze tande m. Lapè avèk nan legliz. Ou pa tande mwen, ou vin tounen yon mouton san bèt. E tout legliz ki fonde, Letènèl mete yon bèje. David kite Letènèl li kite Letènèl kondwi l. Il me conduit, il me conduit. Oh, alelouya. Oh, ann avanse. Maestro la. Le bon berger pour qui je me. Brebis fidèle, le bon berger, il me conduit. Amen, legliz. Kite Bondye kon, kite Bondye kondwi. Kite bèje a kondwi w. Amen. Lè w wè bèje a gen eksperyans dan le ministè, kite l kondwi w. Gen moun ki vin kote mwen ki di m pastè Régi men desizyon ke m pran. Mwen di sè mwen, w ap wè echèk wi. Kisa m fè pastè Régi? Vin legliz, lapriyè, priye lakay ou, pran sak ou, rele Letènèl. Sa k pa tande m yo pi fò fè nofraj. Ay depi w ale ou pa nan levanjil ou pap lapriyè. E la tan m pa li ou fè nofraj. Ou konnen diferans ki gen ant mwen menm avèk bòs nan travay ou a? Bòs nan travay ou a l kontwi avèk lajan l ap ba ou a. Ou konn sa k fè lè w di m santi m fatige m pap vini, li di e fò w vini. Ou pa di w fire. Ou konn sa k fè l di sa? Chaje moun ki bezwen djòb. Nou la? Epi l gen lajan l ap bay, èske nou la? Sa lajan l kontwi. Mwen, men pa lajan m ba ou, men Bondye ban m pouvwa pou m mennen w. Lapè avèk nou, legliz. Ki si w ka obeyi bòs la, chak vandredi bòs la konn di w konsa, 5 è di maten pou w vini. Ou di, mezanmi, e mesye, m ap leve bonè. Ou gentan lave tèt ou, ou lave sesi, ou lave se lòt bò, prepare manje, fè sesi, fè se lòt bò, a 5 è. Ou gentan leve ya, ou gentan nan kizin nan, ou gentan bouyi te, ou gentan sesi, se lòt bò, bagay sa yo. E pou chèk vandredi a, e pa sa? A lajan l ap mennen w. Di amèn nan legliz. Pastè a di gon lekòl di dimanch 9 è. Li gade l, li konsa, li di, a, bon, ma vi. Men ou fèt pou obeyi bèje a. Sa k ap kondwi w. Ou fèt pou obeyi li. Men kabrit, kabrit se direksyon pa l li pran. Bon, m eksplike nou diferans ant mouton e kabrit. Bèje a la, tout mouton yo, y ap manje la, lè yo gade yo wè kabrit la jis lòt bò. Sa k fè sa, manje bèje a bay mouton an, se pa li menm li manje. Li gen lòt vye zèb, vye raje l manje. Èske nou la? Epi sa k fè l pa ka ret anndan patiraj la, li toujou vle batay avèk mouton yo paske l gen kòn. E sa fè, lè w nan yon legliz, y ap fè etid biblik fini, lè y ap fè fòmasyon fini, pou w ka konnen lapawòl de Dye, pou w pa bwè nenpòt lèt, pou w pa gen nenpòt doktrin nan tèt ou, pou w pa manje nenpòt manje, pou w pa repete nenpòt pawòl avèk bouch ou. Paske pwovèb di lavi e lamò sont au pouvoir de la langue. Il dit, il me conduit vers des eaux paisibles. E gon eksperyans yo fè avèk mouton, e bèje yo di, lè yo pral bay mouton yo dlo, mouton yo renmen lè dlo a kalm. Se yon bèt ki vrèman silans. Nou la, li renmen kisa? Lè dlo a kisa? Kalm. W ap wè tout mouton yo ale, y ap bwè dlo. Men kou van ap vante, epi dlo a kòmanse ajite, lè w pral ba yo dlo, w wè yo kanpe. Yo pa vle avanse. E sa fè David di konsa ke il me conduit vers des eaux paisibles. Mouton yo renmen lapè. Èske nou la? Men kabrit, toutan sitiyasyon an ajite, sa fè l pi kon. Si w konnen ke se mouton w ye, w ap wè ke w renmen kote ki gen lapè, ou renmen legliz ki gen lapè, ou renmen fwaye ki gen lapè, ou renmen lavi ki gen lapè. Men depi se kabrit ou ye, fòk legliz la tout lajounen l t ap bouyi zen. Vin nan reyinyon zen, pale anpil, rele lòt nan telefòn, kritike moun, pale moun mal, se kabrit ou ye. Poukisa lè w rele l se kon sòm ou pase avè l? Poukisa lè w rele l se pa konpayon jenou nou ye, se lapriyè w lapriyè paske moun ou rele a ou menm nou toule de gen pwoblèm. Si legliz t ap lapriyè nou ta gentan byen lwen deja. Se paske lè espri kabrit la monte w, ou renmen sitiyasyon ki ajite, sa pale sa, sa pale sa, sa pale sa. Labib di si ton frè a peche al kote l, ou pa pral kote li, epi w chita la w ap pale l mal, se kabrit ou ye. Epi kabrit gon lòt sistèm li pa konn fanmi tou non. Menm manman li vole sou do l. On vye bèt, on nan mwen bèt rebèl konsa manman l fin fè li vole sou do li. E menm jan avèk moun kouzin pase baton, sè pase baton, frè pase baton. Ou pa ka nan legliz pou nan eta sa, zip ou a li se lwil ou met nan pantalon zip ou. Ou tèlman pa konvèti. Se, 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 oh, ou dezipe twò bonè mon frè. Sa. Lapè avèk nou legliz. Donk mentnan li renmen lè bagay yo ajite. Pwovèb 10 vèsè 12. Mete Pwovèb 10 vèsè 12 pou nou. Ann avanse, ann avanse. Pwovèb 10 vèsè 12. Li mwen maestro, si w jwenn li vit. Mete nan ekran Pwovèb 10 vèsè 12. Ann avanse. Li renmen lè bagay yo ajite. Li renmen lòske gen pwoblèm. Kon jwèt la gate. Anpil moun kite legliz, moun serye ki vin pou tande yon levanjil, si l tande diskisyon, l tande pale anpil, li tande sesi, li bon, l leve l kite legliz la. Sa l ye, e pa lòt bagay, e pa mouton yo k ap fè l, se kabrit k ap fè l. Lè ou gen renmen nan kè ou, ou padone tout peche. Men lè ou rayi moun, ou toujou ap chache kont. Kote nou wè vèsè sa yo? Moun ki rayi moun toujou ap chache kont, toujou ap chache diskisyon. Yo toujou nan diskisyon. Toujou gen pale anpil. Se sa fè fò nou fè atansyon. Kan li renmen lè bagay yo gate, li renmen lè kote gen rayisman, jouman, pale anpil, diskisyon, disansyon. Lè sa mouton yo gen pwoblèm, men kabrit yo se lè sa yo santi yo alèz. Youn nan kesyon ke n ap poze w maten an nan mesaj la, kilès ou ye frè m? Kilès ou ye? M t ap pale yon dam, e m di l konsa, men poukisa ou nan diskisyon ak mari w? Li di, pastè Rejou ou ka pa konprann. Mari a depi l antre l ap enmède m. M vire nan kwizin nan, l vire dèyè m. M al nan sal a manje a, l ale. Li menm rive di wo papa l te konn bat fanm, li pa gen fanm l avè l pou l pa bat li. E Mouton yo, Labib di yo manje dans de verts pâturages. Yo manje dans de verts pâturages. Yo, vert pâturage, se senbòl de la parole de Dieu. Mouton yo pa janm pèdi yon repa espirityèl. Mouton yo pa janm pèdi yon repa espirityèl. Chak dimanch maten, repa a se li menm k ap bay la. Dimanch swa, repa ap bay. Madi, repa ap bay. Donk, mouton yo, sa yo fè, yo vini avèk asyèt yo, yo vini avèk tout bagay yo pou yo vin manje. Repa espirityèl. Asyèt la, ki sa l ye? Se Bib la, se kaye, se plim. Tout bagay yo kapab pran nòt, yo vini pou yo kapab vin manje sa yo rele repa espirityèl. E kabrit la li menm kòman l ye? Y ap preche, y ap fè etid, l ap dòmi. Èske nou la? Se lè gon bagay ki di amèn, li reveye, li di sa yo di la. Se kabrit li ye, pawòl Bondye pa enterese l. Jodi a, konbyen legliz k ap aplike la parole de Dieu? Gen mesaj m ap preche la, konbyen legliz ki preche l? Paske yo pè, si yo preche, fidèl yo prale. Enben, ou pè jodi a, sa w pa vle wè, w pral kanmenm, vin si y ap foure nou nan lanfè kanmenm. Ni pastè a, ni fidèl yo, tout pral nan lanfè. Paske sa w wè nou pa vle manyen an, Lesenyè pral manyen l nan jou jijman. Y ap preche men kabrit wi. M ap montre nou kabrit. Kòman kabrit. Y ap preche. Li di m m vrèman fatige la, pèsonn pa di. Epi lè mesaj la fini, yo di amèn. Li di yo fini. Yo fini, ya gèlè mesaj la te bon, apre sa. Papa, gad on doulè. Gad on doulè m gen nan ba, li di kot bib mwen ye la, menm bib la tonbe. Li se bib la, foure l anba bra li. Epi kabrit mete deyò, èske nou la? Epi si gen tan lòt dimanch na wè, sa se kabrit ou ye. Lapè avèk nou legliz. Nan travay ak kabrit. M gade mouton an y ap preche, mach pa mach, l ap suiv vèsè y ap bay, y ap preche, l ap suiv tèks yo, l ap wè si se sa yo ye, sa se mouton ke l ye. Epi mouton an kite bèje a kondwi l, li gen respè pou bèje a. Mouton an, bèje a ka pale avè l. Jodi a nan legliz ou pa ka pale ak fidèl. Depi w pale avè l, l ap fouke w. E kabrit ou ye. Epi apre sa l monte l di l deja nan syèl. W ap fouke sèvitè Bondye w pral nan syèl. E pa Bondye te fè m te pase nan seminè. E ou ka al on kote men pa syèl sa m konnen an. Ou al fouke Letènèl tou bon ou tou rebèl, ou tou frekan, ou tou dezobeyisan deja. Moun tankou w pou Letènèl pran w pou l foure w nan syèl la. Bondye fè Mikayèl pa jwe tou. Anlè a gen kòmando y ap kick ou out. Epi Letènèl p ap fè erè tou. Si l konnen w konsa tou pou l al monte anlè avè w. Paske anlè a se yon kote sen, moun k ap viv konsa pa ka al la. E sa fè, Bondye lage vè, li lage kansè sou mari avèk Aawon ki t ap kritike Moyiz. Lè w gen moun k ap kondwi w, ou pa pale l mal. W ap pran vè. Sa m ap di w la e biblik wi. Sou Aawon avèk Mari ki t ap kritike Moyiz lan, Letènèl lage kansè sou yo, li lage vè sou yo. respè pou moun k ap kondwi w. Ou pa ka gen salon lakay ou pou w fè l, se moun k ap kondwi w w ap pale mal. Amèn legliz. Malediksyon gen pou sot tonbe sou ou. Se paske w ap travay ou gen lajan, ou ka wè yo revoke w, kay la ka nan fòklojè, Letènèl ka manyen w. Lè w wè bèje ap kondwi w, kite l kondwi w. Amèn. Lè w wè l ap kondwi w, kite l kondwi w. E si pèp sa te gen antandman espirityèl pou mesaj m konnen m preche nan tan m pa, gen anpil moun ki ta gentan konvèti deja. Men m di Letènèl mèsi, paske kote m ap preche la, tout Georgia, tout kote moun ap swiv mwen la. Gen anpil moun nan Tampa la k ap swiv mwen la. Gen k al legliz, sèl fon yo nan janm yo konsa. Pastè ap dòmi sou chè a epi y ap swiv mesaj mwen. M di yo vin la. Vin la. Swa e dòmi l ap dòmi, Sentespri fini lakay li. Vin la. Se sa m di w wi, w al nan legliz, sèl fon nou ouvè pou swiv lòt la k ap preche nan lòt legliz. E nan menm tawon nan ye, vin mache la. Ou konnen, nan levanjil m te leve a, kèkfwa w al devan pastè, lè w rive, yo konn di men pastè ap mande pou ou. Gen fidèl ki di, o, kiyès k ap mande pou mwen? Yo di pastè k ap mande pou ou. Li di, mezanmi, sa m tou fè? Sa m tou fè ki mal? Sa m tou, yo di, non, pastè gen dwa mande pou ou. Se pa bagay mal ke ou fè, antoulèka se komisyon yo ban ba ou, pastè ap mande pou ou. Lè fidèl la antre nan legliz la, li antre konsa, li di, o, e pas men mwen wi. Chita, li poko konn kòman sa pral pase pou li. Amèn. Lè konsa, si yon egzòtasyon, bon bagay, li di, anben, mèsi bokou wi. Apre sa, l vire l ale. Bon, l pa t menm pèmi menm pou t ap pede gade l nan figi. Gade l nan zye, ap pede fikse pastè a, ap gade l nan zye konsa, ou konprann. Nan levanjil mwen te rive. E pè espirityèl ou yo toujou di w pou pale avè l avèk respè. Que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Ou te mèt wè l ap bay blag avè w, pa jwe avè l. Paske Bondye ka ba w kal pou sa. Toujou ak sèvitè Bondye ou ka frape fò. Yo vin ak bib kaye pou yo vin manje. Mouton yo renmen, tout mouton renmen lè y ap fè ofrann. Sa nou bay nan lofrann, nou bay li pou Jezi. Ou wè mouton yo ouvè valiz yo, ouvè pòch yo, pou yo bay pou la parole de Dieu. Depi y ap fè ofrann, mouton kontan. Depi y ap fè ofrann, tout kabrit al pise. Lapè avèk nou kretyen. E lè sa kabrit la wè l te gen pise, I want to use the bathroom, manti e pa vre, l al kache nan bathroom nan pou l pa bay. Lè l tounen mouton ki chita bò kote l la di konsa, bon yo te bay ofrann o, ou te wè m t al use bathroom. Manti, blofè, kabrit. Et il dit, ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu, ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Ou menm k ap lonje men bay moun, toujou lonje men bay moun. Ou p ap janm pòv. M ap redi l ankò, ou wè ou menm, kè w mou pou lonje bay moun, fè zèv avèk moun nan, soutni legliz Bondye, ede pastè a, toujou fè l. Ou p ap janm pòv. M poko janm wè yon moun k ap bay moun pou l pòv. E fòk moun w ap bay la, fò l fè efò pou l sot anba ponyèt ou paske w ap mouri patwon. Amèn. Men si chak fwa l rele w li di w men, ou di l mèsi, l di w men mèsi, e patwon li ye. E pa sa? Fò w priye pou sot anba men l. Pou Letènèl lage milyon an, e pa sa? Ale l ap, w ap mouri, l ap mouri patwon oubyen patwòn. E l ap toujou gen pou l ba w. Ou yon moun k ap ba w plat manje devan pòt li, l ap toujou gen. Chak jou ou vle vini, l ap kite manje a sou fou a. Li di, entèl la pa m ba w jodi a manje a sou fou a. Se ou menm ki pou konnen kounye a pou achte fou, marye, chache madanm ou, achte chodyè pa w tou, ou konprann sa m di w la. Si se pa sa, w ap mouri la avè l. Depi y ap fè ofrann, tout kabrit al pise. Y al jis ba fon. Non, w ap ret la. E ofrann k ap fèt, foure men nan pòch ou pou bay lajan. Amèn. Kòman fè frè sa foure men l bay 100, li bay 150 an, y ap fè dènye paycheck, gen fidèl nan legliz la la ki voye 1300 dola tout change an la nan legliz la pou dènye paycheck. Nou, lè n ap preche konsa, nou pa fè pèsonalite. Gen youn nan fidèl m ap gade nan rapò a ki voye tout kòb pa l la, menm change yo, li voye. Sa se yon mouton li ye. Men kabrit la di konsa ke bon, alo pwojè sa yo laba. Alo pwojè sa yo laba. Men lè w va vin la ou jwenn beton fèt, tout moun ap pake yo bèl bagay. Kabrit renmen lè bèl bagay fèt. Men mande l si l kontribye. Se sa fè m ap di nou pou kite kabrit pran anvlòp di moun oubyen si w poko bagay pran anvlòp blan pou kontribye avèk legliz la. Amèn. Paske tout ministè sipòte pa pèp la. Se sa fè n ap mande wòchè yo depi w wè bagay ap fèt moun k al pise ap ap pise e pa ofrann, ofrann moun pa pise nan ofrann. Amèn. Moun pa pise nan ofrann, kenbe pise w la lè ofrann fini wa bagay li nan Detewonòm 16 vèsè 16 li ekri l'homme se présente pas les mains vides devant L'éternel, Letènèl bloke lè kabrit pou yo pa kouri al pise. Amèn legliz. E si l fè sik? Sepandan, kabrit yo e pa lou yo ye, yo p ap manje mouton an, ou konprann? Men y ap koze ajitasyon, y ap koze diskisyon, y ap koze pale mal, y ap koze anpil pwoblèm nan legliz la. Men e pa lou yo ye, yo p ap manje mouton an, yo p ap manje bèjri a. E nan Matye 18, vèsè 6 la, li ekri, Malè par qui le scandale arrive. E ou wè legliz Bondye ap mache, si w pa vle Bondye lage dife sou ou, kite legliz la mache, w al pale yon bann pawòl, vin mete disansyon, mete pwoblèm nan legliz Bondye a. Li di malè par qui le scandale arrive, mete l afiche l Matye 18 vèsè 6, li di l ta vo mye pou moun sa pou l pran yon wòl moulen, mete nan kou l la l pann tèt li nan lanmè. Men mete l pou nou, Matye 18 vèsè 6 an. Men, frè m ak sè m yo, je vous prêche l'évangile aujourd'hui. Se kretyen nou ye, nou pa ka viv nan disansyon, nou pa ka viv nan rayisman. Labib di se pou nou youn renmen lòt. Matye 18 vèsè 6, li l pou nou maestro. E pou n ajoute, kabrit pa renmen zèb vèt, li pa renmen manje ki sòti kay Bondye. Se gabitche nan gabich kabrit manje. Li manje tout sòt de vye fatra. E sa fè lè l vin la, dyare pran li. Lè l vin la, se dyare vèbal, pale nenpòt pawòl. Li pa manje bagay ki espirityèl. Matye 18, vèsè 6. Kanta moun ki fè youn nan timoun sa yo ki kwè a nan mwen an tonbe nan peche, li ta pi bon pou li si yo ta mare yon gwo wòl moulen nan kou l epi voye jete nan fon lanmè. Malheur par qui le scandale arrive. Tout bagay ou wè ka fè diskisyon, ou di mon frè met ajenou m priye pou ou. Èske nou la? Ou wè pawòl sa, kite li, paske sa pral mete pwoblèm nan legliz Bondye a. Amèn. Amèn legliz. Paske ou wè se eskandal li pral fè. Men l di, si se ou menm ki vin koze eskandal, pale anpil nan legliz la. Li ta pi bon pou ou. Men, gen moun ki di pawòl mwen. Li ta pi bon pou ou gon gwo wòl moulen. Ou mare l nan kou w epi w al pann tèt ou nan lanmè pou sa Letènèl rezève pou ou. Wòl moulen an se yon bagay ki lou anpil, ou kou mare l nan kou w epi w sink down, epi pou reken al manje w. Epi pi ba Pòl di, voici ce sont des chiens qu'il faut fermer la bouche. Moun sa yo mande Labib mande pou yo fèmen bouch yo. Ou wè moun ap.